Ou pa di frè w konsa, atan, ou pa prezante frè w, ou pa di frè w konsa ke ou gen madanm. Li konnen, li konnen deja. Ban m yon ti tan. Ban m pete fyèl li. Mwen sou rezo a, mwen wè. Li konnen tout bagay. Mwen wè tout bagay. Ban m yon ti tan m pete fyèl li. Sè m pa oblije pale avè m. Ah non, frè m, frè m, padon. Frè m pa oblije pale avèk mwen pou m konnen. Unisex. Pou m konnen ke tout bagay nòmal. E m di w frè m, e bon chwa. Ke Move chwa. Ya, ke God la kenbe. Bon chwa. Ke God la kenbe men nou. Wi, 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 wi. Akonpanye devan nou pou nou. Kole yo ansanm. Ya, ke God la akonpanye devan nou pou nou bagay. Kole yo ansanm. Ya, nou kole yo ansanm. Pa pwoblèm. Nou fè sa n ap fè. E, monchè Ralph, m ap mande w yon sèvis avèk madanm ou, m pa konn si w ap rann mwen li. Ale la. M te vle fè yon kous avè l epi pou m pran devan l. Pase pa dèyè, li gen dèyè. Gen dèyè. W ap fè konsa avè l. Mwen di w m ap fè yon kous avè l, m ap pran devan l. Igo ke paga seke teke fanga, iko ke teke, Deke deke fanga. Deke doko. Ralph, eh, Deke doko. Ralph, pa fè m sa. Ralph, m pa renmen lè w ap pale konsa, cheri. M vle pale pou konprann. Pou m konprann. Doko, doko. Si w ap pale avèk Ralph. Doko, doko. Yeah. Ok, ou kou byen ke nou kou pa kab fè gèl kongo saga. Nou kou kapab pran anga sangam, epi ki nou kou manga cheke anga sangam aka aka. Oh, nou ka manje l ansanm. A vle di n ap pran m nou manje l ansanm. Ah! I konprann. Ah! E pa vre sa w tande a. E sa, nou pa gen pwoblèm pou nou manje ansanm. N ap pale jagon. Gon moun anba live li a k ap tradui. Non, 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 cheri, bagay sa yo, m konnen yo, m konn pale konsa tou. Ou konn kijan lang nan rele? Ah, jagon. Jagon, lang nan rele zèl langyèt. Ou pa menm konn lang nan menm, w ap. Non, ou konn non lang nan? Ah, Ralph, w ap vle manje? Ah, ah. Jagon, wi, men moun yo di jagon. Mwen gen pou kal manga de gèl pou ki li ke de sangan. Paske mwen gen kon pa ka mwen vle ka ka. Eh, ok. Et mon amour, et ton amour a dit que, et Ou ka pale kreyòl, silvouplè? M pa fin konprann. Oui, il parle français, chérie, mais il parle français. Il parle français, chérie. Ki lang m ap pale la? E fransè m ap pale la? Sa e fransè li ye? Ou pa konn lè Ralph ap pale fransè? Mais il parle français. M pran kreyòl, m pase on pay de fè sou li, m swaye l. Ou pa konn pale fransè? Frè m, fon gon faga, son gon faga la gale ge paga eske gon gon mwen ge vle ge pa rete ge paga paga pou kon nou paga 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 jaka ko ko ko. Li gi paga vle ge gale ge me ora ora gale ge. Rocha la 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 la. Yeah, m di w mèt desann, eh. Desann ti piti. Ou mèt ale. Sa gen la Ralph. Ou mèt desann aprè w ap. Lwa pran nou, lwa pran nou, nou sèvi menm Ginen. Nou soti nan menm lakou, lwa pran nou. Ralph, pa fè m sa non. Sa sa vle di? M di, eh, ou mèt fon desann, si w vle w a konprann, ou mèt fon. Lwa pran nou. Nòmal, lwa pran nou. Ou mèt fon desann. Bonswa. Woy, men lwa masisi a monte. Ale, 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 ale. Si w konprann desann. Kite m pale. Ye, ou mèt fon desann, oh. Lwa pran m. Di m tou desann ou kale je w ap gade mwen. Eh, kòman fè lwa e la l vin pran l? Ki modèl lwa sa? Se nòmal, lwa pran nou. Mwen tou desann ou kale je w m di w ap gade mwen. M tou desann ou. Lwa pran nou.